Pou ki rezon ou menm fanatik rap ou pap janm jwenn Wendyy ak Fantom sou yon track ansanm? Baky ak Rodney Carter. Premye janvye 2020, Baky fè yon, tann mwen, kòman w fè ap fè yon videyo sou Wendyy ak Fantom epi se ak Baky ou kòmanse l? Ebyen se ou kap fè videyo a frè m, ou mèt tann, ou pral konprann. Premye janvye 2020, Baky fè yon tweet ki di, Gen yon rapè Okay yo rele Carter, nèg sa tèlman fò, an 2020 se youn nan nèg m anvi fè n dekouvri talan l. Ebyen jiskaprezan, si se pou Baky, talan Carter fenk kare kouvri. E sa fè ri, men se vrèman malere. Baky ak Roody. An 2022, sou pwojè Rap ap rete rap Baky a, li fè konnen ke yon jou fò l ta rele Roody. Roody, yon jou fò m ta call ou. M sispèk siksè fè tèt ou vin twò gwo pou epòl ou. Nan yon entèvyou ak Carel Pèdre, Roody fè konnen ke l pa t menm tann Baky rele l. Li menm, li te pran inisyativ rele Baky pou l pwopoze l pou yo fè yon konsè face to face. M kraze Baky New York, m kraze, nou pale, and s on ti lach tou. Baky? Yeah. Poukisa? Paske misye pa janm call ou a? Okontrè, olye misye call mwen, mwen call li. M mande l si m manti. Poukisa w rele Baky? M rele Baky, m di, yo, nou pa ka ap fini menm jan nèg Barikad Rockfam te fini. Ou vle fè yon pwogram a Baky? M di misye ann fè l, m di misye ann fè l 4 sou tab. I like that. Epi misye pa vle. Men Baky li menm, li rale kò l. Fantom, Mèdès ak Rod Terrible. La, nou an 2024. Fantom ak Mèdès met tèt ansanm e soti yon bèl pwojè an omaj a Frèdayp, ansyen pwodiktè Barikad. Sou youn nan trak yo, gen yon jèn atis, Rod Terrible. Aprè sòti albòm nan, nan yon entèvyou, Rod Terrible fè konnen ke l met vwa pou mizik la nan stidyo Fantom epi li ale. Lè l tounen nan stidyo a, li jwenn yo chanje beat la. Li remete vwa ankò, lè l retounen beat la rechanje ankò. Pa 4 jou, m retounen nan stidyo a, m jwenn baz beat la chanje. Fantom ak Wendyy. Pou anpil moun, 2 atis sa yo se 2 pi gwo rapè ke rap kreyòl janm konnen. Tou 2 vivan, tou 2 kontinye rap, men jiskaprezan, fanatik yo poko ka jwenn yon mizik kote tou 2 met vwa sou li. Poukisa? Prestij. Jodi a n pral pale de prestij. Prestij la li menm se ora ki antoure w la, se ilizyon ki fè tout moun kwè ke w sedwizan, ke w fò, ke pèsonn pa ka bat ou. Men m byen di, s on ilizyon. Starboy frè m, pa vann prestij ou pou byè. M kontan dèske m resevwa tout kado sa yo. E nan tout ka m sot site la pou ou yo, gen yon sèl rezon ki fè a chak fwa gen youn nan atis yo ki pa vle kolaborasyon an, se nan sousi pou kenbe prestij yo. Baky se pi gwo rapè Okay pa rapò a akonplisman l ak enpak li. Men selon anpil moun, rapè Okay ki pi konn rap la, se Carter. Kounya ann fon ti refleksyon, si Baky dakò monte sou menm beat a Carter, gen 3 faktè k ap antre an kont, vès Baky a, vès Carter a, epi reyaksyon piblik la. E nan 3 faktè sa yo, se yon sèl ki sou kontwòl Baky, se vès pa l la. Baky ka bat pou l pase pi wo nivo posib sou trak la, men l p ap janm ka kontwole kòman Carter li menm pral pase. Kounye a ann imajine Carter ta pase pi wo ke Baky, kisa sa ap siyifi? Ebyen si Carter bat pi gwo rapè Okay la sou yon trak, otomatikman se Carter k ap pi gwo rapè Okay, osi senp ke sa. E menm si an reyalite Carter pa ta pase pi wo ke Baky, piblik la li menm ka jis rete l deside kanpe bò kot Carter. E la Baky p ap ka defann tèt li, dayè se Baky menm ki te deklare ke pa gen moun ki fò pase Carter. Kounye a di m ou menm si w te Baky, ou t ap pran chans al feat a Carter? Ou panse m ta pral fè tèt mwen nan bagay ki òlalwa? Egare m ye? Koze k gen isi? Koze isi yo anpil. Men sa ke Tchema. Wendyy Fantom. Poukisa Wendyy ak Fantom pa janm sou menm track? Vire tounen, Fantom ap di ke l pare pou feat la. Epi yon nenpòt moun ki vle fè m fè mizik a Wendyy, m prè, vin a 100 000 dola pou peye Fantom, that's it. Men kantite kòb Fantom mande pou pwodiktè k ap fè l la ba l la, pwouve ke l pa vle sa vre. Pa gen pwodiktè nan endistri a k ap dakò met tout kòb sa deyò pou yon grenn track, sitou lè n konnen Wendyy pa sou stage. E kite m di w, si Fantom te vle sa fèt vre, nou t ap jwenn track la. M te pale a Wendyy, Wendyy di l pa gen pwoblèm li menm. So, sa l mande m nan depi m ba li l, li ok. E pa lajan non. Wendyy akonpli anpil anpil bagay, men jiskaprezan, di ke l se meyè rapè ayisyen fas a Fantom ka fè deba, e bat Fantom sou yon beat, se grenn bagay ki ka fini ak pale anpil la, se grenn bagay ki ka fini ak deba a, epi pou tout moun dakò ke finalman Wendyy se pi gwo rapè rap ayisyen an janm konnen. Kounye a di m ou menm si w te Fantom, ou t ap pran chans al monte sou menm beat a Wendyy? Ou panse m ta pral fè tèt mwen nan bagay ki òlalwa? Egare m ye? nèg gen isi? Koze isi yo anpil. Men sa ke Tchema. Lè m te piti, m gen yon kouzen m ki te konn bat tout ti mesye sou katye a. Men malgre l te renmen goumen, nou fè tout tan nou ansanm li pa janm oze vin goumen avè m. Poukisa? Paske l t ap jere prestij li. Li konnen ke jou l kanpe goumen avè m, l ap tou pèdi respè devan tout moun yo l te bat la, yo tout ap dekouvri ke sa yo panse l te ye a, li pa sa vre. Se menm jan an pou Baky, Baky gen yon prestij, li pa al feat a Carter pou l pa pèdi prestij sa. Li pa dakò al fè yon face to face a Roody sou stage paske l konnen Roody ka bat li e se pa rimè, Roody ka fè l vre. Li pa al pran chans pou l al pèdi prestij sa. Menm jan an pou Fantom, Fantom toujou ap di ke okenn rapè poko bat li sou beat e lè l wè l fas a Rod Terrible, Rod Terrible la pa piti. Pa kòmanse tranble la a non, rete an plas. Li chanje beat la sou li. E malgre sa, lè track sa soti, anpil moun te di ke Rod Terrible bat Fantom. Ou menm, fè menm jan a Baky, fè menm jan a Fantom, fè menm jan a kouzen m nan. Lè ou fin bati yon repitasyon, evite al afwonte yon moun oubyen yon sitiyasyon ou konnen k ka kraze repitasyon sa a. Kounya, mwen menm m gon kesyon pou ou. Men avan, m ap envite ou sou gwoup WhatsApp chanèl la, yon espas kote n ka kontinye deba sa yo. W ap jwenn lyen an nan deskripsyon an ak nan premye kòmantè tout videyo m yo. Kesyon pa m pou ou kounya se, poukisa selon ou, Wendyy ap evite bif Baky ap rale l ladan l lan? M ap kite yon videyo sou ekran an kote m dekòtike pou ou tout ti sekrè ki kache dèyè bif sa a.